bonjou, bonswa mes amours. Kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Kalouti nan kay la, guys. Kalouti ap vlog. So, mwen vini kot Tatito. Tout moun konnen Tatito. Tatito gen chanèl YouTube. Tatito se yon zanmi, se yon moun ke m vrèman apresye anpil. Paske nou travay ansanm. E ke mwen vini kote l la, guys, pou nou ap fè yon travay ansanm, ok? Kounye a se sa k fè mwen vlog la, paske mwen vin kot Tatito, mwen vle nou wè mwen vin kote Tatito. Ok guys, so m ap monte la, m pral kote Tatito. Tout moun ki poko abòne avèk chanèl li a, m ap mande nou tanpri, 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 ale abòne avèk chanèl Tatito a, paske l ap fè yon travay serye nan kominote ayisyèn nan. Se yon moun ki gen bèl pwojè, se yon moun ki ta renmen wè, gade, tout Ayisyen up, up, up. Yon bon moun konsa, li pa ka soufri pou abòne. Ok guys, so, mwen vini kot Tatito la. Nou gen bagay n ap regle ansanm. E ke m di bon m fè ti videyo sa pandan m ap vini an, epi pandan m ap vini an. Men Tatito. Hello, hello. Hi guys. Yeah. Men Sonia la, wi, jodi a nou prèske mete menm rad. Yep, yep, men nou. Sœur de cœur. Yes. Ou mèt di sa. Ay, sœur de cœur nou ye, wi. So m fè ti videyo sa pou m ka lage sou chanèl la. Tanpri, like, share epi abòne, ok? Nou se yon ekip. Tout Ayisyen, nou youn renmen lòt. Nou youn vle pwogrè pou lòt. Nou youn ta renmen tout Ayisyen avanse. So se sa k fè Tatito fè pwodui pou vann tou. Li gen pomad, li gen lwil, li gen sewòm pou cheve, li gen savon. Sipòte, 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 ok guys? Si w ta bezwen savon nan Tatito. Bay Si w ta bezwen savon nan, w ap rele m nan 773 773 574 3953. Oubyen tou nou kapab pase wè nou, si w nan East Orange, non pa vre? 15, si w nan East Orange, nan 15 Prospect Street nan East Orange. M ap kontan wè nou. Ok guys, so. Epi chanèl lan se Tatito! Tatito, jan nou wè l ekri an, Tatito. T-A-T-I-E-T-H-O. Tatito. Yes. Ok, nou tande guys. So, mwen avèk Tatito la, nou vin fè yon ti travay la. Mwen antre nan kay lan, ok? So, please guys, nou se yon sèl. Nou tout nou se Ayisyen, nou kite peyi nou pou menm kòz. Si lakay te bon, nou t ap rete. E nou vini nou pa ka chita, fò nou travay, fòk nou avanse vè lavan. So, se sa k fè m ap mande nou tanpri. Tanpri, tanpri. Youn ede lòt, youn soutni lòt. Paske nou se yon sèl, ok? Nou dwe renmen lè Ayisyen ap fè pwogrè. Nou pa dwe gen pwoblèm avèk sa. Paske nou tout la pou nou fè pwogrè, se sèlman tann jou pa w la. Ok? Peryòd. So se sa l dwe ye. M ale m p ap rete, n a pale ankò yon lòt fwa. M pral tou lage.